menm tou, pandan w ap gade la, ou kapab fè yon bagay. Si w Ozetazini, ou kapab voye lajan pou moun bò isit la, e ou kapab eseye gen kontak avèk yo pou kontinye fè yo menm yo kapab kontinye viv bò isit la. Si ou menm ou ann Ayiti, rejwenn de moun ki ap fè volontarya, ou menm òganize w nan katye lakay ou, nan legliz ou, nan travay ou, pou ou menm ou fè yon bagay, piske gen anpil nesesite. E jiskaprezan nou poko kapab konnen ki kantite dega ki genyen. Non, nou poko konnen, e yo bay de rapò preliminè, men chak rapò ki soti e bay de chif diferan. Men jan m di nou, mwen m ap fye m a Direksyon de la Pwoteksyon Sivil ki mwen menm ki se mèt kesyon nan bagay dezas pou Ayiti. Men kounye a, lè w ap gade wout la ki te bloke yo, kounye a gen aksè, e kounye a nou pral pran direksyon sid demen si Dye vle. Nou sipoze pral pran direksyon sid demen. E mwen voye de moun jodi an. Nou gon ekip volontè k ale jodi an pou nou pou fè evalyasyon. N ap tann rapò la aswè a pou nou konnen egzakteman ki kote nou prale. Jisteman. Donk se sa ke l pral ye e nou vrèman swete ke tout moun enspire de sa k ap fèt la, enspire de sa k ap fèt bò isit la, enspire de sa anpil lòt moun ap fè. Paske elan solidarite a li enòm e m sèten ke li trè nasyonal. Anvan byen si ke nou pale de èd, ke milyon ke yo pral bay, sa yo menm nou kapab kòmanse ede moun yo paske moun yo pèdi tout bagay. Anpil moun pa t panse ke yo t ap, Ditou, ditou, ditou. malè sa t ap rive yo konsa. Lè w pale de sa, m panse ke nou ta ka di jodi an, se pou Ayisyen ede tèt yo anvan, anvan ke nou ta ka frape nan pòt, nan yon lòt pòt. M panse ke antre nou, se pou nou montre tèt nou solidè. E mesaj ke m te bay talè an, m panse ke m bezwen reyitere l ankò. Pandan peryòd sa a, pa pwofite de malè yon lòt moun pou se lè sa ou menm w ap eseye fè pwofi. Se pa le moman. Tanpri pran konsyans. Pran konsyans pou w wè nan ki pwoblèm, nan ki, m ta ka di, mizè ke moun, m ta ka di nan le gran sid, n ap pase pran Nip tou, ke yo ye jodi an, pou nou ka ede yo. Pa tann, pa pwofite de moman sa a pou ke n ap monte pri machandiz. Si moun yo bezwen achte manje, se pa lè sa a pou n ap eseye fè kòmsi rasyonman kote pou moun yo gen pwoblèm. Nou konnen ke gen anpil timoun tou, popilasyon an trè jèn, nou gen de timoun tou ki pa gen posibilite, de ti bebe m ap pale, ki petèt pa gen bibwon paske gout dlo bwote ale, e a laj sa a, yo trè frajil, sa vle di, vwala, gen kolera, gen tout bagay, sa vle di ke si nou gen bibwon lakay nou, e ke nou menm nou gen posibilite an, ede gade pou wè kiyès ki gen pwoblèm sa yo, paske nou gen tandans bliye ti bebe avèk moun di twazyèm aj, sa vle di granmoun. Se pratikman menm bagay la, yo gen diferans nan laj, men o nivo, m ta ka di, how do you say that? Depann de moun, yo depann. Ti bebe an depann otan ke vyeyar lan depann. Se moun ki pou ba l manje, vwala, se sa. So m ap mande tout moun mete tèt ansanm, m repete ankò, se pa yon fondasyon, se pa yon pwojè Fondasyon Rose et Blanc, se pa yon pwojè, m ta ka di ni Sofia, ni Carel, ni Michel, ni Chokarella la. Se tout moun ki pou met men ansanm, pa gen afè de ah m pat konnen, m tou di tout moun sa, li lè li tan pou tout moun met men ansanm pou nou ede e nou ede tout bon. Se pa ede pou n ap di n ap ede epi se pwofi ke n ap fè. Yeah, jisteman. Men kounye a, tout don sa yo ke w resevwa la, kit yo ap fèt, èske ou pare pou resevwa lòt don ankò de lòt moun ki petèt pa moun sa yo ki Bon, sa se yon pati de faktori ankò. Ou wè, nou gen antrepozaj lan ki la, petèt ke w pral gade talè. Nou gen antrepozaj lan ki genyen lòt bagay e nou gen moun k ap voye toujou. E w ap reyalize ke m kwè gen yon kamyon ki deyò la, ki kadnase, ki gen bagay ladan li, se paske nou pa gen espas, se pou sa talè m t ap di ke n ap chèche yon espas kote nou ka stoke sa n ap bay yo, kote nou ka fè kit yo tou, lè sa n ap ka pran plis volontè pou nou ka ede. Men definitivman, bagay ap kontinye, n ap kontinye resevwa don. Toutafè. Mwen menm mwen byen kontan epi byen si mwen pwomèt moun yo ke n ap kenbe yo definitivman enfòme de tout sa ki ap fèt. Petèt n ap eseye petèt live sou wout la e poste foto, men sitou pou nou pa pou montre kòmsi ke n ap fè yon bagay non, men sitou pou enspire ou menm k ap gade pou reyalize ke ou menm ou kapab fè l tou. Ankò yon fwa jan m di w lan, m fèk sot nan ayewopò m vini la a, paske m poko menm wè pitit mwen, m poko wè moun lakay mwen. Paske Sofia rele m li di m, m konnen w antre, vini la a fòk nou travay e nou kòmanse travay e ou wè jisteman sa k ap fèt e nou gen plis bagay ke n ap pral fè toujou e ou menm tou kapab òganize. Vwala, pandan w ap di ke yo ka ede tou, se pa yon show off k ap fèt, li enpòtan de moun nan de zòn ki gen pwoblèm, ki gen, ki pa egzanp se yon bòs chapant, se yon bòs plonbye l ye, se yon bòs mason l ye, si l ka pote èd sa a, si se men l, vwala, si se sa pou al fè, pote l, kèlkeswa sa w fè a, l ap toujou bon. So la kounye a, mesaj sa yo se sitou pou di tout moun, ann mete tèt ansanm, ede youn ak lòt, ann pratike sa k te konn fèt lontan, bon vwazinaj, si vwazen w gen pwoblèm, ou menm ou gen yon ti bagay jodi an la lakay ou, si w wè l gen pwoblèm, li pa ka, m ta di l pa ka dòmi, piske anpil twati ale, ede l, ba l yon ti kote pou l fè ladesant annatandan ke l òganize li. Jisteman, m pral di yon bagay la ki petèt pa. ka parèt raz, nou tout t al nan kanaval Okay. Nou te enjoy nou nan kanaval Okay. Nou te fè wout la, nou t al Okay. Ou ka fè menm wout sa a pou al ede, al pote men. M wè gen anpil asosyasyon de medsen k ap òganize yo. Kèlkeswa ekspertiz ke w genyen, kèlkeswa sa w ka fè, ou kapab definitivman vin fè l. Mwen gen de twa, mwen gen de twa kesyon la. Se sitou jisteman sou kòman jisteman moun yo kapab ede Fondasyon Rosemary. Bon, jan m sot di w li talè an, la nou deja gen yon pakèt volontè. Espas ke n ap okipe pou n fè sa n ap fè la, li limite, li piti, ou reyalize sa tou. Sa vle di ke kounye a nou an kèt de yon espas ki bokou pli gwo, ki ka pran plis don e tou ki ka pran plis volontè e pou ede nou fè sa n ap fè a. Toutafè, toutafè. Enben, n ap kenbe moun yo enfòme. E Chokarella la, mwen menm an patikilye, tout ekip Chokarella la, tout moun, an pasan, kite m toujou, mwen wè de twa moun ki branche la, Wiline, Jean Richard, nou te konn vin nan Sunday Project, enben Sunday Project la pa egziste la paske it's not Sunday, but n ap definitivman al òganize nou si nou bezwen fè volontarya. M konnen ke n ap travay, men wikenn sa a se yon wikenn de mobilizasyon ke l ye. Se si, m ap lanse pratikman menm mesaj avèk ou. Tout moun ki konn abitye ede nan fondasyon an, m ap di nou ke malgre gen plas, gen limitasyon nan plas, moun ki abitye ede yo konn nimewo telefòn mwen, yo ka monte sou Facebook voye mesaj pou mwen, pou di nou kisa yo ka fè, kisa yo ka pote, ki kontribisyon yo ka bay. Li pa oblije lajan. Li enpòtan pou m di sa, se pa oblije lajan. Ou ka yon bòs chapant, ou ka vin di ou pral ede pou kloure, ou ka yon bòs mason, se sa, se sa. Ou plen bagay ke w ka fè. So, menm si w pa gen lajan, ou ka pote nenpòt kisa ke w panse ki ta ka ede moun yo jodi a. Definitivman. Ok, so Carel, pi ta ankò, w a tounen nan faktori a. Non, m ap tounen nan faktori a, kounye a m pral regle afè pa m, paske m fenk fini. Epi, byen si, n ap tounen epi n ap kontinye fè moun yo. Kounye a, lòt bagay ankò, tout moun ki gen yon aksyon ke y ap fè, ki bezwen de kowòdinasyon, ki bezwen, ann di vizibilite pou aksyon yo, mwen la. Sa vle di mwen menm kounye a, misyon pa m se antre la, al gade jisteman nan kèk abri pwovizwa ki gen nan zòn metwopolitèn nan, pou mwen m al rankontre moun yo pou n konn ki bezwen ke yo genyen e ki jisteman aksyon ki ap fèt lakay yo pou nou menm nou fè l. Gen Jean Jean Roosevelt ki se nèg Jeremi ki lanse yon mouvman pou tout moun Jeremi met ansanm pou al ede Jeremi. E byen si gen plizyè moun Okay ki met ansanm pou fè de bagay. Donk degaje nou, mete men n ansanm, se ansanm pou n fè l. Paske m toujou di yon moun sa, se te ka nou menm. Se te ka nou menm, paske li, se chans ke n genyen nan Pòtoprens lan, ke l pa pase sou nou. Se si, se si. Men, on fwa kanmenm li te ka pase sou nou. Donk, nou tout te kapab viktim. Donk, se al ede moun yo pou nou menm nou fè bagay yo mache. Ok, m ap di w Carel mèsi ankò, paske m konnen w toujou la pou pote èd ou, pote sekou. E m ap di tout moun k ap gade nou, reflechi a kisa nou ka fè pou ka ede pwochen nou. That's it. A la pwochèn. Mèsi bokou tout moun, epi a la pwochèn. Live la an pèmanans. Depi n gen entènèt, n ap live pou ou menm tou. Pandan w ap gade la, ou kapab fè yon bagay. Si w Ozetazini, ou kapab voye lajan pou moun bò isit la, e ou kapab eseye gen kontak avèk yo pou kontinye fè yo menm yo kapab kontinye viv bò isit la. Si ou menm ou an Ayiti, ou rejwenn de moun ki ap fè volontarya, ou menm òganize w nan katye lakay ou, nan legliz ou, nan travay ou, pou ou menm ou fè yon bagay, piske gen anpil nesesite. E jiskaprezan nou poko kapab konnen ki kantite dega ki genyen. Non, nou poko konnen, e yo bay de rapò preliminè, men chak rapò ki soti e bay de chif diferan. Men jan m di nou, mwen m ap fye m a Direksyon de la Pwoteksyon Sivil ki mwen menm ki se mèt kesyon nan bagay dezas pou Ayiti. Men kounye a, lè w ap gade wout la ki te bloke yo, kounye a gen aksè, e kounye a nou pral pran direksyon sid demen si Dye vle. Nou sipoze pral pran direksyon sid demen. E mwen voye de moun jodi an. Nou gen yon ekip volontè k ale jodi an pou nou pou fè evalyasyon. N ap tann rapò la aswè an pou nou konnen egzakteman ki kote nou prale. Jisteman. Donk se sa ke l pral ye e nou vrèman swete ke tout moun enspire de sa k ap fèt la, enspire de sa k ap fèt bò isit la, enspire de sa anpil lòt moun ap fè. Paske elan solidarite a li enòm e m sèten ke li trè nasyonal. Anvan byen si ke nou pale de èd, ke milyon ke yo pral bay, sa yo nou menm nou kapab kòmanse ede moun yo paske moun yo pèdi tout bagay. Anpil moun pa t panse ke yo t ap, Ditou, ditou, ditou. malè sa t ap rive yo konsa. Lè w pale de sa, m panse ke nou ta ka di jodi an, se pou Ayisyen ede tèt yo anvan, anvan ke nou ta ka frape nan pòt, nan yon lòt pòt. M panse ke antre nou, se pou nou montre tèt nou solidè. E mesaj ke m te bay talè an, m panse ke m bezwen reyitere l ankò. Pandan peryòd sa a, pa pwofite de malè yon lòt moun pou se lè sa ou menm w ap eseye fè pwofi. Fè pwofi. Se pa le moman. Tanpri pran konsyans. Pran konsyans pou w wè nan ki pwoblèm, nan ki, m ta ka di, mizè ke moun, m ta ka di nan le gran sid, n ap pase pran Nip tou, ke yo ye jodi an, pou nou ka ede yo. Pa tann, pa pwofite de moman sa a pou ke n ap monte pri machandiz. Si moun yo bezwen achte manje, se pa lè sa a pou n ap eseye fè kòmsi rasyonman kote pou moun yo gen pwoblèm. Nou konnen ke gen anpil timoun tou, popilasyon an trè jèn, nou gen de timoun tou ki pa gen posibilite, de ti bebe m ap pale, ki petèt pa gen bibwon paske gout dlo bwote ale. E a laj sa a, yo trè frajil. Sa vle di, vwala, gen kolera, gen tout bagay. Sa vle di ke si nou gen bibwon lakay nou e ke nou menm nou gen posibilite an, ede gade pou wè kiyès ki gen pwoblèm sa yo. Paske nou gen tandans bliye ti bebe avèk moun du twazyèm aj, sa vle di granmoun. Se pratikman menm bagay la. Yo gen diferans nan laj, men o nivo. Jisteman, m pral di yon bagay la ki petèt pa ka parèt raz. Nou tout t al nan kanaval Okay. Nou te enjoy nou nan kanaval Okay. Nou te fè wout la, nou t al Okay. Ou ka fè menm wout sa a pou al ede, al pote men. M wè gen anpil asosyasyon de medsen k ap òganize yo. Kèlkeswa ekspètiz ke w gen, kèlkeswa sa w ka fè, ou kapab definitivman vin fè l. Mwen gen de twa, mwen gen de twa kesyon la. Se sitou jisteman sou kòman jisteman moun yo kapab ede Fondasyon Oze. Bon, jan m sot di w li talè an, la nou deja gen yon pakèt volontè. Espas ke n ap okipe pou n fè sa n ap fè la, li limite, li piti, ou reyalize sa tou. Sa vle di ke kounye a nou an kèt de yon espas ki bokou pli gwo, ki ka pran plis don e tou ki ka pran plis volontè e pou ede nou fè sa n ap fè a. Toutafè, toutafè. Enben, n ap kenbe moun yo enfòme. E Chokarella la, mwen menm an patikilye, tout ekip Chokarella la, tout moun, an pasan, kite m toujou, mwen wè de twa moun ki branche la, Wiline, Jean Richard, nou te konn vin nan Sunday Project, enben Sunday Project la pa egziste la paske it's not Sunday, but n ap definitivman al òganize nou si nou bezwen fè volontarya. M konnen ke n ap travay, men wikenn sa a se yon wikenn de mobilizasyon ke l ye. Se sûr, m ap lanse pratikman menm mesaj avèk ou. M ta ka di, how do you say that? Depann de moun, yo depann. Ti bebe an depann otan ke vyeya an depann. Se moun ki pou ba l manje, vwala, se sa. So m ap mande tout moun mete tèt ansanm, m repete ankò, se pa yon fondasyon, se pa yon pwojè Fondasyon Rose et Blanc, se pa yon pwojè, m ta ka di ni Sofia, ni Carel, ni Michel, ni Chokarella. Se tout moun ki pou met men ansanm, pa gen afè de a m pa t konnen, m tou di tout moun sa, li lè li tan pou tout moun met men ansanm pou nou ede, e nou ede tout bon. Se pa ede pou n ap di n ap ede, epi se pwofi ke n ap fè. Men, jisteman. Men kounye a, tout don sa yo ke w resevwa la, kit yo ap fèt, èske ou pare pou resevwa lòt don ankò de lòt moun ki petèt pa moun sa yo ki Bon, sa se yon pati de faktori an ke w wè. Nou gen antrepozaj lan ki la, petèt ke w pral gade talè. Nou gen antrepozaj lan ki genyen lòt bagay e nou gen moun k ap voye toujou. E w ap reyalize ke m kwè gen yon kamyon ki deyò la, ki kadnase, ki gen bagay ladan li, se paske nou pa gen espas, se pou sa talè m t ap di ke n ap chèche yon espas kote nou ka stoke sa n ap bay yo, kote nou ka fè kit yo tou, lè sa n ap ka pran plis volontè pou nou ka ede. Men definitivman, bagay ap kontinye, n ap kontinye resevwa don. Toutafè. Mwen menm mwen byen kontan epi byen si mwen pwomèt moun yo ke n ap kenbe yo definitivman enfòme de tout sa ki ap fèt. Petèt n ap eseye petèt live sou wout la e poste foto men sitou pou nou pa pou montre kòmsi ke n ap fè yon bagay non men sitou pou enspire ou menm k ap gade pou reyalize ke ou menm ou kapab fè l tou. Ankò yon fwa jan m di w lan m fèk sot nan ayewopò m vini la a Paske m poko menm wè pitit mwen, m poko wè moun lakay mwen. Paske Sofia rele m li di m, m konnen w antre, vini la fòk nou travay e nou kòmanse travay e ou wè jisteman sa k ap fèt e nou gen plis bagay ke n ap pral fè toujou e ou menm tou kapab òganize. Vwala, pandan w ap di ke yo ka ede tou, se pa yon show off k ap fèt, li enpòtan de moun nan de zòn ki gen pwoblèm, ki gen, ki pa egzanp se yon bòs chapant, se yon bòs plonbye l ye, se yon bòs mason l ye, si l ka pote èd sa a, si se men l, vwala, si se sa pou al fè, pote l, kèlkeswa sa w fè an, l ap toujou bon. So la kounye an, mesaj sa yo se sitou pou di tout moun, ann mete tèt ansanm, ede youn ak lòt, ann pratike sa k te konn fèt lontan, bon vwazinaj, si vwazen w gen pwoblèm, ou menm ou gen yon ti bagay jodi an la lakay ou, si w wè l gen pwoblèm, li pa ka M ta di l pa ka dòmi, piske anpil twati ale. Ede l, ba l yon ti kote pou l fè ladesant annatandan ke l òganize.